Ti dam sa fè sanblan l ap dòmi, alòske mennaj li anba kabann lan. Sa k vin rive a ap totalman choke w. A 11 heures du soir, Angel ret nan telefòn byen ta, l ap pale ak mennaj li. Nan plede pale, yo vin kòmanse antre nan yon seri de sijè sansyèl, kote ke mennaj Angel la di l, A, si m ta jwenn ou la a, e mwen k konn sa m t ap fè w. M t ap fè tout dlo kò w benyen kò w, m t ap tou mouri sou vant ou. Angel reponn mennaj li, Ebyen w konn adrès kay mwen, ou pa vle sa cheri? Okontrè, m nan yon chanm pou kò m la, papi m jis devan nan yon lòt chanm, m t ap fè w pase nan fenèt la epi pou n kapab byen pase cheri. M t ap kontan sa, e ou k pa vle. E se la a, James, mennaj Angel la vin pli eksite pou l fè yon eksperyans konsa, paske l remake ke wi, se posib pou jan Angel eksplike l sa. James pa fè ni 2, ni 3, li di ebyen oke Angel, m ap vini. Pandan moman sa a, pandan peryòd sa a, Angel tou pwofite al kot papa l, li di papi, dòmi nan je m anpil anpil, m al kouche tande. Angel fè sa pou papa l pa menm ta panse al nan chanm li pou gad si l dòmi, paske l te gentan di l dòmi nan je l. Reyèlman, Angel tounen nan chanm li, l al tann mennaj li vini. Kèlke minit aprè, James parèt. Avan yo pase a laksyon, yo kòmanse bay ti blag, tande mizik etc. Paske yo trè alèz lè yo ansanm. Et c'est alors, yo tande bri pye papa a k ap mache vin nan chanm lan. Rapidman, Angel fè James kache epi l fè kòmsi l ap dòmi li menm. Papa Angel antre nan chanm lan, li wè Angel ap dòmi, li ranje dra sou li, li deplase tout akseswa telefòn ki te bò kot Angel, li fè kòmsi l pa t konprann anyen, epi l soti nan chanm lan. Angel ki panse li bon sou papa l, li fè mennaj la soti anba kabann lan. E se la a, papa a ki te kache dèyè pòt la, reouvri pòt la, epi l wè ni James, ni Angel chita sou kabann lan. Guys, dezyèm pati a se pou trè byento. Just like video sa epi mande l nan kòmantè. M ap tann nou.